popilasyon Tigwav la menm te asiste karavàn nan. Majistra Fedner Admirable, ou devan nou, devan popilasyon an, kisa sa vle di pou ou, pou popilasyon an, karavàn sa ki te nan lari a? Bon, se yon karavàn nou te lanse, sa fè plis ke yon semèn. Alò, n a eskize m pèdi bòn manyè m, mwen di nou mèsi di fèt ke nou te nan lari a, nou te akonpanye nou. Se yon karavàn depi yon semèn ke nou lanse. Jodi an, se te jou J pou nou te kòmanse. Efektivman, nou te kòmanse jodi a. Kisa objektif la ye? Karavàn nan, se karavàn pou nou debleye twotwa a. Debleye twotwa a, se retire tout bagay yo konstwi sou twotwa a. Se retire tout vye machin ki sou twotwa a. An pasan, si nou jwenn kabrit, li fè pati asenisman sa n ap fè a tou. N ap tou pwofite retire yo. Donk, objektif la, se sa l ye, se bay yon lòt vizaj avèk komin nan. Nou pa san savwa ke nou wè se yon komin ki gen yon pakèt konstriksyon anachik, kote ke se bout tòl, bout twal, prèske nan tout ri. Nou menm kòm dirijan, jounen jodi a, konsèy minisipal la, nou te chita an konsèy, nou di sa, pandan pasaj nou la, fòk nou voye yon sinyal fò. E jodi a nou kòmanse. Nou voye sinyal la, se sa k fè nou tou pwofite mande tout moun ki gen bagay yo sou twotwa a, retire yo, paske si yo pa retire yo, n ap retire yo pou yo. Paske nou menm pawòl nou se pawòl levanjil. Nou pa pale met la, menm lè w wè nou ta di n ap fè yon bagay nou poko rive, n ap rive kanmenm. Donk se objektif lan sa, se debleye tout twotwa. Jodi a nou te kòmanse nan ri Dikè, nou moute ri Repiblikèn, nou fè Lahat, nou moute Plas Abèy, nou devire sou wout nasyonal, nou desann Chemen Nèf, tout espas sa yo nou debleye yo. Si yo ta wè kèk bagay ki kanpe toujou, se de moun ki di nou ba yo yon ti chans pou yo retire yo apati de wikenn nan. Si yo pa retire yo apati de wikenn nan, nou pral retire yo pou yo. Paske sou wout yo fò nou wè, fò nou gen viziblite. Lè nou kanpe anwo, fò n ap gade anba dwat. Se objektif lan sa. Jodi a nou kòmanse. Malerezman demen nou p ap la. Nou prale nan CRMP. Nou prale nan CRMP, men samdi maten, n ap tanmen ankò nan menm operasyon sa. Sa vle di travay la ap kontinye? Manch long. Men majistra, e nan 2 jou ankò, ap premye out, ki sa k genyen o meni pou 15 out la? Nou konnen 2026 lan, anpil moun deside fete Nòtredam yon lòt jan. Bon, nou gen yon komite kiltirèl k ap travay sou kesyon 15 out lan. E m panse sou pe, n ap genyen tout dènye detay, ki sa k pral fèt nan 15 out. Men, pa fatige w, 15 out lan, fòk li fete yon lòt fason. E kèlkeswa avèk mèg mwayen nou ta genyen, fòk 15 out la, li fèt yon lòt fason, li fèt yon lòt jan. Premyèman, nou pral goumen pou nou retire tout vye fatra ki nan lari, kesyon asenisman an. E lè nou pale de asenisman, nou pale dan le sans laj. Asenisman an, jan nou konprann li, n ap retire tout bagay ki sou twotwa. N ap retire vye kakas machin. N ap remoke yo, n ap rale yo, nou pral mete yo yon kote. N ap retire tout bèt ki nan lari. Donk, n ap aseni komin nan, n ap aseni vil lan pou ke lè pèleren yo vini, pou omwen yo jwenn yon vil ki plis atreyant. Sa vle di, majistra, se yon travay k ap fèt avan, pandan e aprè 15 out. M ap di yon bagay. Toutotan konsèy sa la, nou detèmine pli ke jamè. Misyon nou, misyon nou, se bay komin nan yon lòt vizaj. Se sa k misyon nou. Nou pa gen lòt misyon, nou pa gen lòt bagay n ap chache. Se sa k fè pafwa anpil zèfèyis soti pou yo ta divize nou, yo konprann yo ka divize nou, men nou pi konpak. Paske yo wè nou toujou tèt atè. Nou toujou ansanm. Se vre sosyolojikman, toujou ka gen ti pwoblèm, toujou ka gen ti diferan nan mitan nou. Men nou pi fò ke yo, n ap simonte yo, epi pou nou fè de nou menm vin yon konsèy minisipal de referans, lè nou pa la pou yo di konsèy sa a, Se pa t yon konsèy ki te divize, se pa t yon konsèy ki te nan pale anpil. Dayè, premye bagay ke nou genyen, nou pa kipid. Nou pa renmen lajan. E nou pa renmen move lajan. E se sa k fè nou toujou mete tout moun an defi. Nou pa gen patwon. Ki pa moun vin ofri nou kòb. Ki pa moun vin ofri nou podevin. Paske objektif la, kote nou prale, se la nou prale. E nou prale dwat o bi avan nou sòti. Kòm nou pa eli, se mete yo mete nou la. Men si yo kite nou la pou 1 an, m ba w garanti. M ba w garanti, n ap bay komin nou lòt vizaj. Predesesè nou yo, lè yo vini, gen yon seri de defi ke nou menm nou te vin jwenn la, yo p ap jwenn li. Ki ap reyabilite. L ap reyabilite se yon, se fon sa a, se fon komino. E mwen tou pwofite mikwo laprès pou m di ke se yon fon ki evalye nan 7 milyon de goud ki soti nan fon komino. E fon sa a, se li menm k ap reyabilite plas la. Se vre, li minim pou reyabilite plas la. W ap gade pou w wè kote w di gen bwa ki koupe yo, se de ab forestye yo ye, tankou bwa lila, tankou kanpèch, yon pakèt lòt bwa ankò ki pa fèt pou yo sou plas. Mwen, m panse an plen 21èm syèk, fò gen de moun ki konprann nesesite yo pa ka vin plante bwa ki se ab forestye sou yon plas. Se de plant awomatik, de plant ònemantal, de plant tankou si nou ta voye je nou la, sa se de plant ke yo plante pou plas la, nou wè jan yo bèl. Donk nou menm, travay ke n ap fè a, se plant k ap pete rasin tout travo ke nou genyen an masonri yo. E si nou ta fè koudèy lè fini, n ap wè kòman rasin yo sovaj. Donk se pa de plant, se de plant rasin yo gaye, tij yo se pa dwat yo ale. M panse yon agwonòm te ka eksplike sa pi byen. Men nou menm nou pa san savwa ke sa n ap gade la yo, nou retire yo. Tankou gen de moun ki di yo wè nou demoli, nou kraze plas la nèt. Alò se de zèfèyis. Jounen jodi a, nou pa pran nan chantaj. Sa moun ap di pa enterese nou. Se sa k fè nou toujou di, nou gen yon bò ki soud, nou gen yon bò ki tande.